Bon, mwen sa m te ka di nan bagay la. Nèg yo ap prepare fèt Okap. Paske gen machann yo di ki ka vini, byen bonè fò nèg yo gentan ranmas, prepare pou yo make ti wout yo fè lajan. Fè lajan se malere pou yo fè yo pè. Sa vle di ou gen dwa pa ka bèy 2000, 3000, moun ki ka vin bèy yo a, yo fè w pè, yo fè w pa ka chita, yo fè w pa ka repoze. E Yvose pran kolonn gang sa yo, m pa ka di se sekirite, moun sa yo pa sekirite. Paske yon moun k ap sekirite, fò w ka wè ja moun nan, fò w ka wè tout a moun nan k ap fè yon bagay. Men yon sèl bagay m toujou di, Yvose pa bon moun tou. Li pa t ap janm mete bon moun pou ki ba moun sekirite. Paske lè w pran de jan de moun sa yo mete nan sa ki pa menm respekte tèt a yo, ki pa menm gen yon prensip, yo pa te ka bay prensip ki genyen. An nou pran ezanp, ou di moun pa vin sou plas. Pa gen kote menm, devan plas pa gen machann. Ou rive tout lòt kote, ou gen dwa pa rantre anndan, men akote a, w ap gen machann. Non pou nèg sa yo, pa gen moun menm ki ka chita, pa gen moun menm ki ka vire. Lè yo fin pran ti bwat bagay la nan men w, ou mèt te fin achte, yo pran l. Yo pran l. Lè pou y pran l, fò w gen 3, 4 mil dola pou peye. Apre lè w vini yo lonje l ba w, ou pa gen kenn kote w ka rele yo. Paske. Kiyès moun bay kòb sa a? Hein? Kiyès moun peye kòb sa a? Yo depoze l, ou depoze l nan meri a. Paske se la yo di w pou depoze l, paske yo gen moun. Lè w fin depoze l. E kòb la, nan ki sèvis moun nan meri a? Kiyès ki touche, nan ki sèvis w al ba li? Bon, menm kolonn gang yo mete a. Paske se la yo di w pou pote, lè w vini la, ou pale, yo di w men ki kote pou ale. Kounye a yo di w ki koulè bagay yo, ou di men kòman. Yo ba w yon ti bagay pou ay pran l. Lè w ay pran l lan, yo ba w ti sa yo ba w la, ou pa gen kenn kote w ka rele yo, ou pa gen kenn kote anyen, sa yo kite yo kite paske yo pran tout afè a yo. Nou jwenn machandiz la diminye? Wi, diminye, paske jan yo pran l lan e pa konsa w ap jwenn bagay yo. Si w te jwenn li jan yo te pran l lan, ou t ap di yon bagay, men jan yo pran l lan e pa konsa. Men ou peye, ou te ka fè revandikasyon ou pou di l manke pou. Ki kote w ap prale? Pase ban m demoutre nou menm chèf ki an tèt an nou kont sa k ap kont pase si an chèf ki konnen ki te yon bagay ki di non sa pa ka fèt ou gen kote ou te kay pote yon plent ou pa gen kenn kote lè w yon chèf ou di sa yo di se travay a yo y ap fè. Sa vle di ki kote ou ka ale. Paske yo pa ba w kenn kote, sa yo vle fè yo fè l. Men se ki kantite kòb ankò ou di yo konn reklame nan men nou? Bon, m pa ka di, gen tout bagay gen pri espesyal yo. Yo ka pran yon ti bagay konsa yo di w bay 2000 dola. Yo ka pran yon lòt bagay, yo di w bay 3000 dola. Sa vle di pa gen moun ojis ki gen dirèkteman. Sa vle di sa ki di a ke yo fè l. Men èske nou ta renmen jodi a Pòtoprens, Okap menm jan avèk Pòtoprens? Paske lè w vire agoch, ou vire adwat, kisa w di yon moun fè kounye a? Pran zam. Kounye a lè w di moun pran zam kounye a, w ap di men chimè, men bandi. Men sa ki koz moun oblije pran zam. Se menm leta nou an, se menm meri a, Yvose mete yon kolonn gang bagay ki koz pou pran zam. Paske fò w viv, fò w ka voye pitit w lekòl, fò w ka vire, fò w ka tounen. Pou di m deplase la, men fò w di m ale la. Si w di m ale la, kounye a jodi a m pa ka ale la, kounye a la, ou dwe fè m. Men ou pa di m ale tèl kote kounye a w kraze brize yon bagay. Ok, kounye a an nou klè. Lè n ap gade la se yon plas piblik, èske an reyalite yo pa gen rezon di nou pa sou plas piblik la vrèman? E paske si toutfwa yo kite nou kontinye, la pral tounen yon mache tou. Èske ou pa panse ke li bon pou nou tou? Li pa gen anyen ki bon. Sa k fè m ka di li pa bon, se paske si ou ap konstwi, fò yo wè sa w ap konstwi. Pou di m pa chita, fò w kreye yon mwayen pou di m pa chita. Men w pa kreye anyen. Pandan w ap kraze brize m, men w pa gen anyen. Ou parèt sou plas la fatra, ou parèt lòt ba, menm moun fou ki sou plas la, sa se dwa lameri ki ta dwe pran moun sa ki ta bay yon swen. Se moun k ap plede, pa gen anyen ki fèt pou ka di men sa lameri fè. Ou ta di a jodi a w bat bwavo, ou di bon, si jodi a gon moun fou, gon moun bagay. Tout jounen kote w chita se la moun fou chita. Kote w chita pil twalèt, kote w chita pou yon bagay, kisa w di yon moun? Sou plas la ou di wi. Sou plas la. Sa vle di fatra, twalèt, kon bagay, paske tout moun menm jan. Tout moun nan menm sak. Pa gen yon moun konsi vrèman pou yon bagay wap al di men sa lameri fè. Lameri ap travay sèl pou ti machann. Ti machann nan li kote w pran yo pran dèyè w. Men li pa gen anyen yo fè la ou ta di bon menm sou yon plas ban m jere yon bagay menm sou yon plas ban m jere. Non pa gen sa. Sèl sa nou ta mande, si y ap fè yon travay se vre, paske travay la ap bon pou mwen, y ap bon pou lòt, y ap bon pou menm pitit an m k ap vini. Fò yo fè yon travay ki nòmal. Pou lè yon moun ki te ka vini, menm yon moun ki yon etranje ki vini ki di, a, Okap rete bèl. Men pandan w ap kouri dèyè m lan, pou di m Okap bèl, pandan menm yon etranje vini di li p ap retounen la ankò. Nan kote fatra, kote, poukisa w kouri dèyè moun? E nou pa gen kenn kote ou ale sou plas. Ou gen dwa ap anndan plas la, men akote plas la gen machann. M parèt otou, tout nan vire la, se machann. Èske tout moun p ap vire, tout kote p ap vire? Men pouki la, pa gen kenn anyen yon moun pa ka vire la? Men kon pou yo fè lajan, yo y ap make pou fè kòb. Kon pou yo rele w pou fè ti kat, pou fè kat, yo di w men konbyen kòb pou pote. Poukisa? Kòman? Sa vle di, ou vle di yo di nou pa vann, men y ap vann nou plas. Y ap vann plas. Wi, y ap vann plas. Sa vle di, i gen moun ki gen plas ki chita ap vann, e menm pandan y ap kouri dèyè nou an menm tan? Yo poko fè l paske vrèman jan y ap fè l la, men y ap prepare pou plas la. Se prepare yo kòmanse ap prepare. Lè w wè yo kòmanse ap kraze la, se prepare y ap prepare pou plas. Pou yo vann plas. Paske ou menm, ou gentan rekonèt ou p ap ka peye paske ou gentan konnen. Men moun nan ki vin Pòtoprens ki vini yon bagay la, w ap pran 3, 4 mil dola nan men yo pou w chita. Enimere pou nou non, lè y ap kraze konsa, tankou kisa yo kraze? Tout sa yo bezwen. Sa yo pa bezwen, sa yo pa bezwen yo kraze. Men sa yo bezwen li yo voye nan machin nan, yo pa bezwen konnen. Men sa yo pa bezwen w ap, bon si w pa ret nan kwen la, w ap wè gagòt ki fèt, bagay tab, bagay ki kraze. Men tout lòt bagay yo pran yo, yo anndan. Se konsa, se konsa y ye. Sa vle di ke nou ta mande konsi vrèman, si n ap, si y ap bay yon sekirite, fò yo bay yon sekirite nòmal. Se sa m ta renmen. Ok. Mèsi, sitwayen.